soulaje kò. Byenvni, byenvni, byenvni tout moun sou kanal YouTube Melanie Entertainment la ankò yon fwa. Se nou de ak la, It's On ki rantre lakay ou, kote ke nou pral prezante w yon gwo show, yon gwo bout show avèk yon mizik nou oze chwazi. Yo! Konnen deja show sa, li fèt pa de moun, mwen menm Jeff François e Kasara Grande Zocash. Zocash, Zocash, nan kay la. Kòman nou ye, kòman nou ye? Ankò yon fwa, n ap di tout moun ki la yo, mèsi. Mèsi pou love la, mèsi pou j'aime yo, mèsi pou comment yo, mèsi pou tout sipò moun yo ba nou, men moun, menm moun ki nan background ansanm avè nou la, yo ba, menm background si nou gon ekip serye dèyè nou la, k ap bay, k ap ba nou sipò yo, wè sa m di w lan, e jan Jeff sot di l la la, jodi a la, nou pull up la, nou vin bay yon gwo, gwo bout tonton show, e nou vin enjoy tou la, se yon bèl bout mizik, e m panse n ap renmen l. Nou oze chwazi! E m konnen gen moun, e apre videyo sa ki pral dòmi sou kanape a. Ou te bouji pon bèl ti dekò. Se pwofesè ou sou ban lekòl. Fè bwa m di lanmò. Ou di w pa t pè m kounya gade ta w bebe. Pral bò tab mwen pral fè w kriye mede. Yon sèl kou p ap sifi pou mwen ta fè w pè konyen. Ebyen mizik sa nou di ki oze a, se li menm menm w ap tande nan background nan ki se Pye sou kou, se yon mizik vreman de Charlin Bato e sou dènye albòm li an. Mezanmi jodi a nou pral fè yon lòt bagay. Jan Jeff di l la, jodi a se yon lòt bagay, yon lòt vibe man. E mwen patnè m ki rele Junior a men. Ah, ou kòmanse? Se ou l ye. Ou konn misye. Ou kòmanse? Yo, ey, e pa nèg ki renmen met pye sou kou atè la non papa. Bon, mwen di w pa bay moun yo manti. Ok frè. Souvan, ou di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa di m padon. Malad yo di m s on medikaman. Pye sou kou se yon mizik ki pale de relasyon antre de moun. Kote ke dezi fizik, emosyon ak pouvwa pasyon melanje fè spaghetti style. Ou konprann? Gwo bout bagay. Gwo bout bagay. Yo la se mizik sa n ap tande la jodi a nou pral fè lòbèy avè l. Ap kanpe san pa di m padon. Malad yo di m s on medikaman. Kalman, baby, gon jan yo di m fè. Pye sou kou pa yon mizik lanmou klasik oubyen yon mizik lanmou dous klasik dans le vrai sens du terme. Medikaman. E brother, li dous wi. Alèz. E baz, mwen lè m pran san m ap tande mizik la, yo baz, Charlin Bato oze anpil nan mizik sa bro. Brother, nou pral pale de sa. M anvi manje w nan salon, m anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou ka sonje. M anvi tande kri w sèlman, m anvi manje w nan salon, m anvi tande. Yo brother, Charlin Bato nan album ni an, misye oze menm wi men, misye gon mizik ki rele Bouzen kareman wi. Wi. Nan album ni an brother. Ey brother, misye just oze men, misye just ayi, yo misye kreyòl la kru nan bouch misye wi. Baz, misye bay moun yo l tou real. Tou real. Misye pa nan bay koze metafò voye moun al chèche sans. Yo, misye gon mizik nan album ni ki rele Bouzen. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou ka sonje. Met pye sou koube pou ka sonje. Rele 911 langèt an danje. E lè nou fini lavi w pral chanje. Cheri m grangou kite mwen manje. Pa rale bouda w fò w vini la. Ou mèt fè m konfyans n ap fin ak sa. Baby pa dous on boutèy Coca-Cola. Cheri ou pa bliye m tankou Mandela. Oh, souvan, ou di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa di m padon. Mizik sa montre yon lanmou entans, dominan e kòporèl. Bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. Bon bagay Charlin, nou prale la, ou wè, nou pral di sa n panse nou menm. E poukisa se konsa mizik sa rele Pye sou kou. Pye sou kou. E gwosè bout bagay sa, mesye, misye, ki bagay misye di? Èske m ap ka di? Li p ap ka bliye. Charlin di, depi l fè pye sou kou a, ou pa ka bliye l. M pral di patnè m, patnè m nan sa Junior, m pral di misye, yo, mèt teste pye sou kou a, e papa, pou yo pa bliye w. Souvan, ou di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa di m padon. Malad yo di m s on medikaman. Kalman, baby, gon jan. Ou di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa. Brother, mizik sa pa fèt pou, fòk ou fen, wi. Pou rive sou yon fi, pou di fi a konsa ke, m anvi tande kri w sèlman. M anvi tande bri w. Fò w s on bon flannè. Ou wè, si w s on gwo gonm. Epi fòk ou alèz nan po w, men. E sa m di la, fòk ou bon flannè. Pou moun nan pa santi l ofanse, lè w di l sa. Ou pa kri devan moun konsa, oubyen ou tou dirèk konsa, ou di moun nan sa pa sa, men. Yo, brother. Ou wè, mizik sa, li gen antrav ladan l. Rele 911 langèt an danje. E lè nou fini, lavi w pral chanje. Cheri m grangou, kite mwen manje. Pa rale bouda w. An nou kòmanse antre nan vrèman nan sijè a. E m vle pwofite de okazyon sa pou mwen bay Charlin Bato yon bon big up. E misye fè yon gwo travay, ou wè sa m di w la, misye fè yon gwo travay. Albòm sa ki rele Toro Rodeo. Se yon bèl albòm ke misye sòti la, e m kwè 19 me 2025 la la, se yon albòm ki gen 5 mwa depi l sòti. E se, brother, felisitasyon man, bèl albòm, bèl mizik, bèl tèks, e ou fè yon bon travay, felisitasyon brother. Bon bagay man, kenbe la, ou toujou fè bèl mizik man, yo kont, keep on bro, keep on, bon bagay man, m pap ba w manti. Ou wè mizik sa, nan machin mwen, nan playlist mwen brother. Mizik sa m ap tande a la brother, sa e mizik pa m li ye, ou konprann? Pandan m ap pale konsa e mizik pa m li ye, ok? Byen ke m pral di w, byen ke m wè ou te ka fè yon vèsyon pi clean, ok, pou lòt moun te ka tande, pou timoun te ka tande tou, ou konprann? Men, m konprann ke lè atis la ekri, li gon jan l ekri, but si l al fè yon lòt vèsyon, petèt anpil lòt atis konn fè l tou. Si l al fè yon lòt vèsyon pi clean, li te ka retire feeling atis la. Ou konprann? Men m p ap ba w manti. Si w t ap mande pou m chwazi pou fè yon vèsyon clean avèk vèsyon sa, m t ap di ban m sa a pito. E la m alèz. M anvi manje w nan salon. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou w ka sonje. Fè plas pou vagabon, bebe. Gade vagabon, gade vagabon k anba cho a, gade vagabon! Gade vagabon, brother! Pale avè m, frè m. E nan kòmantè tou, brother, tou, konbyen nèg ki renmen pye sou kou a tou? Brother, pye sou kou a just dominan, man. Wi. Bebe, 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 bebe. M anvi tande kri w sèlman. M anvi manje w nan salon. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou w ka sonje. M anvi tande kri w sèlman. M anvi manje w nan salon. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou w ka sonje. M anvi tande kri. Brother, ou konnen mizik sa a se yon mizik ki gen anpil kontwovès, man. Mizik sa kontwovèse anpil, brother. Paske gen moun ki renmen l, gen moun ki pa renmen l, brother. M panse ke se paske pou anpil moun, atis la oze twòp, bro. Ou konprann sa m di w lan? Kidonk, paske gen se de mo atis la itilize nan mizik, gen se de moun ki ta di kèt. Li t ap pi saj si misye te itilize tèl mo pito. Ou konprann sa m di w la? Yeah, misye al dirèk. Misye bay bagay la tou rèl, misye pa bere moun. Misye, m gen enpresyon misye just santi feeling nan, misye di bon, jan m santi feeling nan konsa m ap kite l. Epi tou men, malgre sa men, misye fè yon good job bro man. Non, bèl mizik monchè, bèl mélodi. Epi vibe la tou man, yo. Ou konnen Charlin deja, so misye gon bèl vokal, misye chante byen. Misye chante byen. Misye ka chante anpil stil mizik man, misye ka chante R&B. Misye ka chante konpa love la, ou konprann? But m pa di misye ka chante konpa bout konpa bout di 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 a non. Pike devan konpa dirèk la non, men m pa, konsa tou li ka chante l. Ou konprann? M pa rete m rete absoli m di ke l pa ka chante l. Ou konprann? Men m plis wè misye nan konpa love la, ou konprann, nan afro a, ou wè. bagay sa, afrobeat, ou wè sa m di w la. Sa vle di ke misye se yon nèg ki vrèman gen anpil talan, men nou pa pral pale de talan misye la, nou konnen sa Chalen ye deja, e misye se yon nèg ki toujou fè bèl hit li. Misye pwouve l deja. Jisteman. Men mizik sa, brother, ou wè l gon koulè, èske ou wè l gon koulè Joe, Dwèt File? Wè. Misye travay sou mizik sa. Ah bon, paske swa w ap santi groove mizik la. Yeah, misye travay sou mizik sa. Jazz la, baz. M santi jazz la plen, man. Alèz, misye travay sou mizik sa ki rele Pye sou kou a, wè l gen touch Joe ladan. Si n ap pran mizik misye te gen ki rele Kat kanpe a. Yeah. Epi tou, M anvi voye a. Non, Fè m voye. Fè m voye, Kat kanpe, w ap gade wè koulè Joe nan mizik sa menm. Yeah, wi, m santi, misye travay sou mizik sa menm. Met pye sou koube pou ka sonje. Minwi tonbe fò soulaje kò. Minwi tonbe fòk ou soulaje kò w. Kò rèd, kò rèd, relax. Al degaje w. Al degaje w. Bon bagay. Dekò, se pwofesè ou sou ban lekòl. Fè bwa m di Repete sa misye di a. Non. Repete sa misye di a. Repete bagay la monchè. M achale bato. Bon, ah, oh, men ou ka di. M poko, m pa. Jan w fò. M pa vle fè tout oze sa. Mesye, misye di, ou fè ti pati l kanpe rèd amò. E pa sa misye di non, papa. E pa sa mwen ekri la, ti pati l? Non. Bon mwen, li l pou mwen. Ou fè ti pati m rèd amò. E sa mwen la mwen. Met pye sou koube pou ka sonje. M anvi tande kri w sèlman. M anvi manje w nan sal ou. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou ka sonje. Met pye sou koube pou ka sonje. Rele 911 langèt an danje. Rele 911 langèt an danje. Oh papa! E lè nou fini lavi w pral chanje. Cheri m grangou kite mwen manje. Pa rale bouda w fò. Yo, ou konn sa m renmen nan mizik sa man? E mizik sa gen yon pil bèl metafò ladan l. Metafò sa yo fè w vin gen yon sèn nan tèt ou, vin kreye yon bann imaj. Imaj sa yo trè pwovokant man. Ou wè sa m di w la man? Imaj yo trè pwovokan, kòmsi ke metafò yo. Misye met bagay nan tèt ou. Misye, jisteman, misye fè w kreye yon sèn, epi sèn yo, yo met yon bann imaj, imaj yo trè pwovokant man, yo pwovoke moun man. Se kòmsi se sa misye ap di nan mizik la, e game nan w ap viv. Ah, w ap viv game nan, monchè, m di monchè, li fè w kreye pwòp imaj ou, epi tou, imaj yo vin trè pwovokant man. Mesye oh! E bouda w fò w vini la. Ou mèt fè m konfyans n ap fin ak sa. Li pa dous on boutèy Coca-Cola. Cheri ou pa bliye m tankou Mandela. Oh, souvan yo di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa di m padon. Oh. Lè misye di m se pwofesè ou sou ban lekòl. Met pye sou kou w pou ka sonje m baby. Alò, mesye, sa vle di ke misye pa vle fanm nan, misye vle rete inoubliyab nan tèt fanm nan wi. Misye, sa misye vle, misye, m ka di nan sans tou, misye vle di fanm nan, m ap fè w de bagay pou w pa janm bliye m. Alèz, man. M ap oze fè bagay ke lòt flannè poko oze, man. Alèz, men mwen kwè ke tou pawòl sa yo sèvi kòm metafò, man, pou plezi. Kòmsi ke pou plezi ewotik tèks la menm. Di fi a poze w. Poze w, m pral fè w pa janm bliye m, e pwofesè m nan klas mwen w ye. Ou konprann, se mwen k ap di w ki mwayen nou fè poze. Baby pran jan ou di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa di m padon. Malad yo di m s on medikaman. M anvi tande kri w sèlman. M anvi manje w nan salon. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou ka sonje. M anvi tande kri w sèlman. M anvi manje w nan salon. M anvi tande bri w sèlman. Met pye sou koube pou ka sonje. Pran pa w. N ap tande Pye sou kou, youn nan mizik ki pozisyone nan katriyèm pozisyon nan albòm Chalen Bato a, ki titre Towo Wodeo. Bèl albòm, albòm sa ki gen 11 mizik ladann, youn nan mizik yo ankò ke m renmen misye titre l ki rele Bouzen. Gad kòman Midi move mesye! Kon di misye te di nan misye, m tap gad misye tap pale men nan show KL la men. Misye di, yo si Joe fè l, m ka fè l tou men Joe pa pi ayisyen ke mwen non men KL men. E sa m di w men, misye oze, misye di men m pral fè yon bagay oze. Misye move anpil. Wi. Fè plas pou vagabon, bebe, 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 bebe. Jan m sot di w lan albòm sa gen 11 mizik ladan l. Gen mizik sa ki an katriyèm pozisyon ki rele Pye sou kou, gen Ann kote ke Bicha fè entwo an, bèl bagay. Gen Bouzen ke m renmen tande anpil, ou konprann, bèl tèks, ou konprann. Mwen anvi tande bri w sèlman. Gwo koze, brother. Amen. Mwen renmen entansyon atistik tèks lan men. Se eksprime lanmou pasyonèl, san baryè men. Ou konprann kòmsi ke sa w anvi di a, ou anvi eksprime w lan selon atis lan, di l. Ou konprann paske nou gon lang nou pale, si nou di li pa betiz, se konsa atis lan wè l men. Ou konprann? Avèk yon ton ki trè lib men. Misye menm oze. Misye oze, brother. Misye pa pase pa katr chemen. E misye tou, jan m te di l nan kòmansman, misye bay bagay la tou real, li pa nan pase chemen kwochi, li pa nan fè pil metafò. Li di cheri, men sa m pral fè w aswè a, men chita la, pwofesè a pral ba w nòt. Alèz. Epi tou men, misye pa, misye, epi misye di fi an tou, men sa m pral fè w pou toujou sonje m. Alèz. Gen yon vibrasyon emosyonèl antre 2 moun yo men, ou konprann kòmsi ke ki gen yon atachman, ki gen yon abitid antre yo, ou konprann, epi yo vle fè lòbèy. Ou wè sa m di w la men, yo vle fè lòbèy. Men yo, m felisite misye, bèl tèks men, men m pa p ba w manti. E wi, gen mizik sa li kontwovès anpil. Gen anpil moun ki pa dakò l, gen anpil moun ki renmen l, tankou mwen menm m fè pati moun ki renmen l anpil yo. M di sa ankò, machin sa nan playlist mwen, nan machin mwen. Ou konprann? Pa egzanp, gen moun ki toujou di ke mizik sa, misye te ka fè yon lòt vèsyon ki pi clean pou lòt moun te ka tande l. E youn nan bagay m toujou tande tou, youn nan bagay ke m kwè, m kwè tou si nan radyo tradisyonèl yo mizik sa pa ka jwe. Ok? Non, sa negatif. Ou konprann, li pa ka jwe. Gen emisyon tou, yo p ap jwe l tou. Wi, gen emisyon p ap jwe l sou emisyon sou dijital yo la. Men m ap rakonte w kòmsi ke genyen nan radyo tradisyonèl yo, li enposib pou mizik sa jwe. Ou wè sa m di w la, men mwen kwè ke nan tan teknoloji sa ke nou ye a, nan nouvèl è sa la, li ede mizik sa anpil. Ou konprann, paske mwen menm, m p ap ba w manti, mizik sa, misye pa t ap oze fè l tou non. Wi, wi. Misye pa t ap oze, an di 10 an, 15 an avan. Li te gen dwa oze, men, misye pa t ap fè yon mizik konsa. Men pa nan mizik sa, misye t ap fè mizik sa, li t ap ret sou albòm nan. Li t ap ret sou albòm nan, radyo pa t ap woule l, brother. Misye t ap jwe l nan bal. Wi, wi. Ou konprann, misye t ap jwe l nan bal, epi tou lè moun ta di, ah, misye gon mizik ki rele Pye sou kou la, mizik sa move, wi. Ou konprann? Misye oubyen misye te ka t ap fè yon lòt vèsyon. Pou yo jwe nan radyo. Clean pou yo jwe nan radyo. Ou wè sa m di w la? Men m p ap ba w manti, li pa ka jwe nan radyo, li ka jwe nan radyo. Yo t ap mande m chwazi, m t ap di Chalen Bato ban m sa 10 000 fwa, brother. Menm ti bagay la, brother. Good job, good job. Good job, frè m. Minwi tonbe fò soulaje kò. Pote bouji pon bèl ti dekò. Se pwofesè ou sou ban lekòl. Fè bwa m di Ou di w pa t pè m kounya gade ta w bebe. Pral bò tab mwen pral fè w kriye mede. Yon sèl kou pap sifi pou mwen ta fè w pè konyen oh. Souvan ou di m fè mal tankou Satan. Ap kanpe san pa di m padon. Malad yo di m son medikaman. Kalman, baby, bon jan. Ou di. Gon kote misye di yon bagay ke m renmen anpil, men kote misye gon fraz nan mizik la ki di ke cheri ou pap bliye m tankou Mandela. Yo brother! Talè m pral esplike nou kòman m konprann sa misye di a man. Kontèks sa misye di a brother. Si m fè mal tanpri kanpe sou pa di m padon. Malad pou di m son medikaman. Chante mizik la pou m tande w non bro. Chante, chante, chante brother, chante brother. Chante pandan mikwo a limen an, w ap chante dèyè mikwo. M pa vle oze menm jan a Charlin papa. Se yon jèn ki boure de talan men, se a felisite. E an gwo men se sa menm, misye fè yon gwo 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 bout travay sou mizik la, misye oze anpil e misye bay yon travay de kalite. Malgre jan w di an tou, mizik la se yon mizik ki kontwovèse anpil, men Charlin Bato fè yon gwo travay. Jisteman, men misye poko jwe albòm nan la, bon albòm ki fèk sòti men albòm gen 5 mwa. 5 mwa, wi. A di ke albòm nan jèn. An me a la misye sòti albòm nan, w konprann, 2025 lan la. Alò ke misye poko jwe albòm nan vre, men albòm nan, misye poko vreman jwe menn. Misye poko vreman jwe. M panse ke misye pral gen bagay nan men l wi la. Non, misye gen bagay nan men l. Misye gen bagay nan men l. Pou moun pa jwenn misye live k ap fè dezòd, k ap fè lòbèy bòdè. Pral gen bagay, wè mizik sa, w a sonje m te di w sa. Kisa l pral fè nan bal yo menn, nan sware yo menn, w pral sezi tande sa bòdè. Mwen m ap poze tèt mwen kesyon, gen moun k ap pran pòz yo pa renmen mizik lan. Epi tou, gon pwoblèm tou wi bòdè. Bon m esplike w yon bagay. E m pa, èske se pa kreyòl la k malouk konsa menn oubyen nou ipokrit menn? Ipokrit, se plis ipokrizi. Jisteman, bon m di w bagay bro. Imajine w menn, yo, sa misye ap di nan mizik la la, nou di yo an fransè menn, nou di yo an anglè, nou di yo an espanyòl. E nou twouve yo nòmal. Men nou twouve yo nòmal. Men kounya la, e poukisa nèg la di l yon mizik e l deranje moun? Ou wè sa m di la? Non, e youn nan bagay pou konprann tou nan jèm la se ke gen anpil ipokrizi bro man. Ou wè menm moun ki dwa di ah Charlin Bato oze anpil la, tandis ke moun sa yo y ap konsome mizik ameriken an wi man. Mizik ameriken an ou pa konn tande sa moun ap di menn. Yo genlè pa twò konprann. Non, ipokrizi li ye. Ipokrizi, ipokrizi. Non, di sa konsa, yo genlè pa twò konprann. Gen anpil nan moun yo ki gen dwa fè yon vye kòmantè sou sa, men yo menm tou y ap konsome de mizik etranje kote moun yo di de bagay ki pire ke sa e yo twouve l nòmal. Pa rale moun dò fò w vini la. Sa bon bòdè. Fè m konfyans. M ap fini ak sa cheri. On fwa doudou. Ou konn sa deja. Men bagay la bòdè. Lè misye di konsa ke e Lè m ban m chache l pou ou. Lè misye di. Ya, lè misye di cheri, ou pa bliye m tankou Mandela. Yo, brother, e sa son bèl, yon bèl fraz. M twouve ke misye sèvi avèk yon konparezon istorik pou l montre konbyen li kwè ke fi sa pap janm ka bliye l. Menm jan avèk pèp Afrik di Sid lan pap janm ka bliye Mandela. Konprann jan ke lemond antye pap janm ka bliye Mandela. Yo brother, bon bagay. Felisitasyon man. On ti bravo brother men m pap ba w manti sa rive sou mwen. Bon a felisite brother. Bèl kout plim. Bon bagay, ou konprann, bon bagay, bon bagay, epi bèl vokal, byen depoze, bèl melodi, ou konprann. Epi tou, youn nan bagay ankò m wè nan mizik sa, mizik sa gen yon ti koulè sa yo rele afro swing. Afro swing nan, bon m esplike l pou moun ki pa konn, ki petèt pa konn sa k afro swing nan. Afro swing nan, se yon stil mizik ki pran nesans a Londres, an Angletè. E an 2010, 2012 yo, je crois, ok? Men kiyès ki te vin avèk stil mizik sa yo? Se Afriken e Karayibeyen k ap viv, an di kominote afrikèn nan avèk kominote karibeyèn nan k ap viv an Angletè, a Londres. se yo menm ki vin avèk stil mizik sa ki rele Afro swing nan. Afro swing nan se yon melanj oubyen se yon melanj de son ki genyen trap, rap, hip hop, ou wè sa m di w lan, afrobeat, tout fè melanj lan, epi ki vin ba ou sa k rele afro swing nan. Ok, mizik sa m ap tande la, l gon ti koulè afro swing ladan l, ok. Bon bagay, bon bagay, mwen menm m rive m jwenn sa, mizik sa m tande l chak jou, chak jou, chak jou, depi lè album nan sòti a, brother. Bon bagay, brother. Good job, man. Yep, talè nou t ap pede di ke mizik lan kontwovèse, alò poukisa nou di l kontwovèse? Pawòl yo trè dirèk, ok, gen sans seksyèl eksplisit, sa vle di ke sa misye ap di yo, yo trè eksplisit, yo klè, misye pa fè kras koub, jan n t ap pede di a, misye dirèk, dirèk. Dirèk. Misye pa fè kras koub, ok. Sa ki fè kèk moun jwenn mizik la twò cho, li twò dirèk pou yo, li twò vilgè, jan yo te ka di an, epi tou yo pa renmen l. Gen moun tou ki renmen l anpil kòm yon mizik popilè menm. Sa vle di yo renmen l paske vreman li rive sou yo, yo pa gen pwoblèm avèk mo yo, se nan sans yo menm fè pati de moun ki renmen l anpil la. Ok? Sa vle di ke atis la li menm, li konn sa l fè a, l konnen lè l fè yon travay konsa l ap rive sou moun yo dirèk, gen moun, paske m p ap ba w manti, moun yo viv jodi a de anpil buzz, de anpil zen, kòmsi bagay ki cho, prèske, m pa pral konpare bèl, bèl èv sa avèk sa m pral di la non, men m vle fè w konprann, m ouvri yon parantèz pou m di w konsa ke jodi a la, pi fò bagay k ap mennen yo, se zen yo ye, se zen, se bann, se vilgarite. Ok, ki ap mennen jodi a sou rezo yo, sou rezo sosyal yo. Men m pa di sa pou mizik la. Paske se yon mizik kòmsi ke m twouve ke se yon mizik ki, se yon èv atistik m respekte, se yon pwezi misye fè la, brother. Yon pwezi kreyòl. Ou dakò? Dakò avè w, 100%. Yon pwezi kreyòl ke misye fè la, bon bagay kòmsi ke, men jodi an la menn, atis lan konn poukisa l fè sa, li konn sa t ap rive sou moun yo, mwen menm m p ap janm sispann felisite w, mwen menm m la pou m felisite w brother. Bon bagay, kenbe la pa lage brother, bon bagay, bon bagay nèt. Mezanmi pa bliye abòne, like, pataje videyo a epi fè pou lòt moun ka wè l. E jan nou toujou di l, se sèl fason ke w ka ede nou avanse. E nou pa mande w anyen ankò. E lè w fè sa, ou ba nou plis fòs ak kouraj pou nou fè travay sa n ap fè a. Dayè w konnen deja, jan nou di la, It's On se yon emisyon ki la pou pwomouvwa mizik ayisyèn, pou pwomouvwa kilti ayisyèn. Nou pa gen lòt bagay ke n ap fè ke sa. E sa w wè n ap fè a la, nou fè l avèk kè nou, nou fè l ak tout pasyon nou pou nou ede mizik ayisyèn nan ale pi lwen. Paske si nou met vwa nou avèk lòt ki deja met vwa yo deja, mwen kwè ke li vin travay la vin gen plis moun k ap fè l e mizik ayisyèn nan bezwen sa. Nou pa la pou n ap kritike tout tan oubyen kritike mizik yon moun fè oubyen n ap chache tout sa k negatif nan èv atis lan. Nou pa ede atis lan vreman avèk travay li fè a. E fò nou, m toujou di sa, nou dwe respekte travay yon atis paske pou yon atis pran tan pou l ekri, pou l fè tout sa yo li gen pou l fè yo, tout sakrifis sa yo, li pa fasil. Se yon bagay ki vreman di. Mezanmi fò nou, lè l fin mete bagay sa deyò epi se nou menm k ap kraze l, n ap di, ah sa se si, sa pa bon, kisa misye fè la non, aprann apresye ayisyen. Nou rive nan moman pou nou mete yon tèm avèk emisyon an. Zocash, sa k ap fèt? N ap lage cho? N ap lage, e nou sot byen enjoy sou mizik Charlin Bato a la ki se Pye sou kou. E si gen medam k ap gade videyo a la, si gen medam k ap gad show a la ki renmen Pye sou kou, pa ezite mete yon ti kòmantè, wè sa m di w la. Oubyen tou, ou ka fè l de fason ki trè sibtil, ou gen dwa mete yon ti emoji pye, wè sa m di w la. E granmoun nou ye, n ap konprann, wè sa m vle di w la. Jan yo di a, timoun fè lekti, timoun li, granmoun fè lekti. Alèz. Wè sa m di w la. E si gen Junior anba show a tou, wè sa m di w la, ki renmen Pye sou kou, pa ezite mete ti emoji pye a, wè sa m di w la, e n ap konprann. E mwen menm avèk Melanie, nou p ap ezite fè nou wè ke nou konprann tou, n ap j'aime kòmantè w la pou n di nou sou men nou. Yeah man, e, mezanmi, e, fò m di nou byen, e, gade non, jan nou sot di an, album sa fenk sòti, li sòti an mwa de me a la, e li gen 5 mwa depi l sòti. Album nan rele Toro Rodeo, mezanmi, pa sispann, e, achte album nan. Achte album nan pou nou ankouraje atis lan, epi tou lè atis lan pral pèfòme vre, byen pèfòme, tout kote l prale yo, si nou ka deplase, fè deplasman al sipòte atis lan, paske misye fè yon bon travay. E ankò, mizik sa ki, m ap di nou ankò, mizik sa, sonje ke li an katriyèm pozisyon sou album sa. Men men menm se mizik sa m renmen. Se li m vle, se tout kote se li menm. M pa konn konbyen fwa m tande l pa jou. Ou konprann? E pa bliye, e fè sa mezanmi, l ap bon pou nou, e aprann apresye. Ou konprann sa m di w la, paske atis lan travay byen, li travay di pou l rive kote li ye la. Se konsa n ap mete yon fen avèk emisyon an. Mwen di nou mèsi paske nou te branche, m di nou mèsi pou tout abòne yo, mèsi pou like yo, mèsi pou pataj yo. E n ap ba nou yon lòt randevou nan It's One pou yon lòt emisyon pi cho ke jan li ye la. Nou lage cha! It's on show.